konba. Bay Letènèl, oh, pou tout byen yo anvè m. Sa pou m bay. Mèsi Jezi. Alelouya. Pou tout byenfè yo anvè mwen. M ap leve. Ou mèt danse pou Bondye, wi. Sa se jou pa w la. Danse, louwe Bondye w la. Hey. Pou tout byenfè yo anvè mwen. Tande sa m poko louwe w ase. Eh, poko louwe w ase. Tout sa ou fè. Poko louwe. Eh, mèsi Seyè. Poko, poko. Poko. Alelouya. Poko. Oh, si m pa ta louwe, eh, konnen m ta engra. Eh, lè m sonje. Wi, kan Jezi te, alelouya. Eh, fò m ta kouri do, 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 byen. Eh, fò m ta kouri, fò m ta kouri. Si m pa ta louwe, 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 pou sa ou fè pou mwen. Pou tout sa yo fè sou do m. Men devan lèzòm, m wè m dwat, men m ap tann jistis Bondye a. M beni non w, Seyè. Ann nou kriye alelouya! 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 Mèsi Seyè! Mèsi Seyè! Ann nou aklame Bondye maten an. Li merite sa, byenneme. Kenbe fèm dan le Seyè. Konsèy ke m ap ba ou, kèlkeswa sa w ap fè a, menm lè okenn je pa wè w, men konnen Bondye wè w. Fè tout afè w klè, fè tout afè w dwat. W ap rive yon moman, pa gen moun k ap kanpe pou ou, men Seyè a ki konnen w, l ap kanpe pou ou e l ap entèsede pou ou. Bondye beni w. M anlè pou m adore, met ajenou nan pye pou m pwostène. Kite vwa mwen, kite vwa mwen rive devan twòn ou. Vin etabli wayòm ou. Amèn. Kite vwa mwen rive devan twòn ou. Vin etabli wayòm ou. Kriye, si jodi a m vivan, amèn, se gras a ou. Kriye, san ou, Senyè, mwen pa anyen. Rele, si jodi a m vivan, di sa pi fò, se gras a ou. Rele, san ou, Senyè, mwen. Leve kanpe sou pye w pou di sa, pou sa, leve pou di sa. M ap leve men anlè pou m adore. Met ajenou nan pye pou m pwostène. Kite vwa mwen rive devan twòn ou. Vin etabli wayòm ou. Kite vwa mwen, kite vwa mwen rive devan twòn ou. Vin etabli. jwenn mwen, pou jan ou transfòme mwen. Mèsi anpil, Jezi. Leve men, leve men pou di sa. Mèsi pou kote ou te pran mwen, pou kote ou te jwenn mwen, pou kote ou mete. Mèsi pou lè ou te jwenn mwen, pou jan ou transfòme mwen. Mèsi anpil, Jezi. Lè m sonje kote m te ye, mwen leve men m anlè pou m al. Lè m sonje kote m te ye, mwen leve men m anlè pou m adore. Lè m sonje kote m te ye, mwen leve men m anlè pou m adore Jezi, adore e louwe. Wa. Lè m sonje sa ou fè pou mwen, di sa amèn. Lè m sonje sa ou fè pou mwen, mwen leve men m anlè pou m adore. Lè m sonje sa ou fè pou mwen, mwen leve men m anlè pou m adore. Lè m sonje sa ou fè pou mwen, mwen leve men m anlè pou m adore Jezi, adore e louwe Wa. Ozana, béni soit le, béni soit le, je demande ça. Leve men w di sa. Ozana, béni soit le, béni soit le, je demande ça. Tu es le roi, tu es l'agneau, lion de Juda, descendant d'Abraham, le Tout-Puissant, le Fils de Dieu, tu es le roi de qui je suis. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Béni soit le roi, béni soit le rocher de mon salut. Hosanna, wi. Béni soit le roi, wi. Béni soit le rocher de mon salut. Li si, alelouya, li si, amèn. Sentespri, aprann mwen beni non Kris glorifye, lonè, louwanj a ou sèl. Mwen vin ba ou maten an, bon Papa, touche mwen, pa kite ale konsa. Ou se fòs mwen lè kè m kase, ou se trezò ke m ap chèche, ou se tout pou rele amèn. Mwen te jwenn yon kado presye, e si m kite ou, m ap egare. Ou se tout pou rele non ou, diy e sen, Jezi, lanyo, rele Diy e sen, Jezi lanyo, Bondye. Ou pran tout wont mwen ak peche, lè m priye ou toujou tande, ou se tout pou lè mwen tonbe, Lè mwen tonbe ou ranmase m, lè m poukont mwen, ou vin koute, ou se tout pou. M ta renmen legliz k ap adore di sa. Non ou rele di e sen, je lannuit yo priye nan ou. Amèn. Di e sen. Jezi lannuit bon. Ou se manman m lè m pa gen manman, ou se papa m lè m pa gen papa, ou se tout pou, ou se zanmi m, amèn. Ou se zanmi m lè m pa gen zanmi, ou se fanmi m lè m pa gen fanmi, ou se tout pou. Rele non ou, amèn. Non, rele. Di Jezi. Bondye, tande kri mwen yo, Senyè, tande lè m ap kriye, rele nan eta mwen ye a, m ap rele nan pye w, amèn. E lè m gade tout bon vre, rele, kondwi m sou akò, kote m pa ka rive, kote m pa ka rive, rive yo. Se ou k konsole, se ou k konsole, se ou ki defans mwen. Kache mwen byen wo, pou ènmi m yo pa wè. E lè kè m kase tout bon vre, rele, kondwi sou lakwa, rele, rele mwen rive, rive yo, sen, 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 wi, goumen. Gade, konsa, konsa. Sen, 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 wi, goumen ki, wè, m ta renmen wè men yo k ap frape konsa, konsa, konsa. Men sa se lamen. Gade, konsa, konsa, konsa. Ki kote m ta ye si lesyèl pa t pou mwen? Ki kote m ta ye si lesyèl pa t pou mwen? Ki kote m ta ye si lesyèl pa t pou mwen? Wo, wa Dye. Gade, konsa. Rele, ki kote m ta ye si lesyèl pa t pou mwen? Ki kote m ta ye si lesyèl pa t pou mwen? Ki kote m ta ye si lesyèl pa t pou mwen? Rele. Glwa a Dye. Wi, leve men w, legliz, konsa. Ki kote m ta ye si lesyèl pa t pou nou? Oh, ki kote m ta ye si lesyèl pa t pou mwen? Ki kote m ta ye si lesyèl pa t pou mwen? Wi, m ta mande pou nou. Glwa a Dye, lesyèl pou mwen. Wè li ta. Ki kote m ta ye si lesyèl pa t pou nou? Oh. Syèl pa t pou kriye. Ki kote m ta ye si lesyèl pa t pou nou? Glwa a Dye, pou mwen. Ale. Glwa a Dye, lesyèl pou. Frape men w pou di sa. Glwa a Dye. Gade, timoun ki bò kote w la, sa, di l sa, di l sa, di l sa. Glwa a, woy. Gade, vire dèyè do, vire dèyè do, vire dèyè do, di sa. Glwa a Dye. Gade, deplase nan plas ou, al di yon moun sa. Glwa a Dye. Deplase, deplase, di yon moun sa, di sa, di sa. Glwa a Dye. Gade, Pase men nan kou l, pase men nan kou l, di sa. Gloire à Dieu, le ciel pour. Woy, woy, woy. Gloire à Dieu, le ciel pour. Ki kote? Ki kote m ta ye si le ciel pa? Èske maestro Josner tande sa? Èske frè Petit Frè tande pawòl la? Èske frè Andy, oh, Nathaniel, di ki kote m ta ye? Ki kote m ta ye? Èske sè Marie Claude tande sa? Wi, wi. Ki kote? Èske frè Fenel tande sa? Wi. Èske sè Catherine? Wi. Magdalena, ou tande sa? Pastè Leclerc, gloire à Dieu. Èske sè Nestor tande sa? Di sa. Ki kote m ta ye si le ciel pa pou? Gade, wo, ki kote? Èske frè Nestor tande pawòl la? Anmwe, ki kote m ta si? Èske sè Alexis tande l? Wo, gloire. Èske frè Clercin tande pawòl la? Ki kote m ta ye si le ciel pa pou? Rele! Ki kote? Èske Nathalie tande sa? Rele! Ki kote m? Syèl pa pou mwen, wo, gloire à Dieu, le pi fò, Ki kote m ta ye si le ciel pa pou? Rele, rele, ki kote m si le ciel pa pou? Rele, ki kote m ta si le ciel pa pou mwen, wo, gloire à Dieu, le ciel, rele, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Konsa, konsa, konsa. Rele, rele, gloire à Dieu. Èske frè Maxène tande sa? Gloire à Dieu, le ciel pou. Ann ale, mesye, ann ale, ann ale. Gloire à Dieu, le ciel pou. Èske mèt Adouin tande pawòl la? Gloire à Dieu, le ciel pou. Ann rele, alelouya. Wi, alelouya. Wi, alelouya. Gloire à Dieu, le ciel. Frape men w pou le roi des rois. Wi, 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 wi. Frape men w, frape men w. Alléluia. Merci Seigneur. Alléluia. Mèsi. Fon chita. Fon chita. Fon chita, m di w. Frè Ti Bob chante, sèl mwen ki konnen ou ki manman. Men maten, e pa sèl mwen konnen w konnen li tou. E pa sèl mwen ki konnen li, ou konnen li tou. M ap li yon vèsè pou ou nan Sòm 63, vèsè 11. Ouvri Bib ou ansanm avèk mwen nan Sòm 63, vèsè 11. Le roi se réjouira en Dieu. Quiconque jure par lui s'en glorifiera, car la bouche des menteurs sera fermée. M ta renmen legliz kriye sa ansanm avèk mwen maten an. Ann nou kriye la bouche des menteurs. Èske legliz ka kriye sa pi fò maten an? Di moun ki bò kote w la, bouch moun k ap bay manti yo gen pou fèmen. Bouch moun k ap bay manti yo gen pou fèmen o non de Jezi. Amèn, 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 amèn. E pa mwen ki di l, se la Bib, la parole de Dieu ki di li. Les 10 lépreux dans la ville de Samarie, ils se disent l'un à l'autre, cette journée est une journée de bonne nouvelle. Li di nou pa ka kache l pou nou menm, ann al rakonte moun yo, jounen an se yon jounen de bòn nouvèl. Konbyen moun ki kwè matine sa se yon matine de bòn nouvèl? Ay, ay, èske sè Simòn tande sa? Si w kwè sa, frape men w pi fò. Kote mizisyen m yo? Konbyen, wi, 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 kote, kote, kote. Konbyen moun ki kwè matine sa, se yon matine de bòn nouvèl? M ta wè w leve men w anlè, di bòn nouvèl. Bòn nouvèl. Ah, point de stress. Une journée de bonne nouvelle. Nou di bon kouraj à tous les combattants en prière, à tous les compagnons de genoux, ceux qui ont pleuré, ceux qui ont perdu leur poids, ceux qui deviennent diabétiques, et ceux qui sont victimes par une sorte d'anomalie en matière de sommeil, et ceux dont le goût se perd déjà dans leur bouche, ceux dont certains habits deviennent trop grands à cause de votre physionomie. Je vous dis bon courage. Priyè w yo pa te an ven. Letènèl te di l ap fè l, li fè l vre. Se pa la victoire pour un homme, se pa viktwa pou un groupe de personnes, men se viktwa pou legliz antyè. Èske legliz tande pawòl sa? Konbyen moun ki kwè Bondye ap sèvi a se yon Bondye de jistis, yon Bondye dwat, yon Bondye de limyè, yon Bondye de liberasyon, yon Bondye de fòs? Labib di, quand le malheureux crie, l'Éternel entend, il le délivre de ses oppresseurs. Amen! Amen! M ta renmen w bat bravo pou tèt ou maten. Amen, amen. Et merci à tous nos collaborateurs, ceux qui nous donnent leurs genoux matin et soir, ceux qui acceptent l'adversité pour ne pas participer dans des affaires frauduleuses, ceux qui acceptent de se tenir debout pour la vérité, car la parole de Dieu est la vérité. Je ne vais pas citer les noms, mais ils se connaissent. Merci à tous les combattants, toutes les combattantes ici présents. Konsèy ou yo te salitè, priyè ou yo te salitè. Gon diferans entre la guerre et la bataille. Nou kapab genyen sa yo rele yon gè, men batay la li menm li kontinyèl. Nou la pou n kapab lite jusqu'à la porte du ciel, car l'adversaire Satan qui rôde autour de nous, il est comme un lion. Heureusement, il n'est pas le lion. Jésus-Christ est le lion ben rugissant, le lion de la tribu de Juda. Amen, amen. Gloire à son nom pour toute l'éternité. Nou di bon kouraj, bòn viktwa a tout moun ki kanpe pou laverite, a tout moun ki kanpe pou ladwati, a tout moun ki kanpe pou lekite, a tout moun ki kanpe pou levanjil, a tout moun ki kanpe pou sa ki dwat, pou sa ki kòrèk, a tout moun k ap lite pou la mechanste, a tout moun k ap lite kont la zonbifikasyon, a tout moun k ap lite ki di lè a rive pou tout Ayisyen mache tèt anlè, lè a rive pou n sispann mache tèt bese. Si yè yo te pote yon levanjil zonbi tèt atè nan mitan nou, enben jounen jodi a je nou kale e nou di sa k te konn pase yè a p ap pase jodi a. Liberasyon pou pèp Bondye a. M ta renmen w kriye liberasyon. Liberasyon. Mwen twò piti pou m te kanpe la maten an, men priyè w yo vo bokou. M pa di w m pa soufri non, men Bondye fè l. E si w wè sè Anglade vin avèk rad li tou de wouj, chapo l tou de wouj dèyè a, flè l nan men l, se pou l selebre yon viktwa ke l t ap tann. Amèn. Amèn. Se sa k fè, avan ane a fini, nou gen pou nou fete yon nouvèl Pourim. Ou konn sa m rele yon nouvèl Pourim? Nou sonje lè Madoche avèk Estè t anba lanmò, Aman te fè siyen yon lèt pou touye tout Jwif yo. Mezanmi, e pa de papye non k pa t ekri sou non legliz. E pa de mansonj, non. Si Letènèl kanpe, li deklare laverite. Se pou nou fete, pou nou di, Seyè, menm jan Jwif yo, yo te fete la fête de Pourim, isi, a legliz evanjelik ayisyèn de Jezikri, nou gen pou nou fete yon nouvèl Pourim. Yon nouvèl Pourim ki fè w konprann ke si le syèl pa t kanpe pou ou, ou pa t ap ka chita la maten an. Konbyen moun ki kwè sa? Otè a di, wi li fè l, Bondye fè l, Bondye ka fè l. Konbyen moun ki kwè Bondye ka fè l? Bondye ka fè l. E sa n ap di a, nou pa gen kont ak pyès moun, nou pa voye pawòl bay pyès moun, n ap pale avèk ladvèsè, le dyab. Gen bagay se Satan ki fè li. Satan sèvi avèk moun ki fè l. Nou pyetine, nou revoke tout espri demonyak, tout espri satanik. Viv levanjil, viv laverite, viv lafratènite, viv linyon, viv lakolaborasyon, viv tèt ansanm! Sa gen lontan frè Klèsen ap goumen, men sa pa mennen nou nilpa. Lè a rive pou n di aba ladivizyon, aba lamechanste, men viv linite nan mitan legliz. Amèn. Qu'en est-il pour les annonces de la semaine? Se toujou menm woutin yo. Et ce soir, à compter de 7 heures, ce sera le second culte de la journée. Revenez encore surtout sur la ligne. E lè a pral rive, malgre sezon frèt la pa avanse, men selon ce que le Seigneur a fait, nou pral wè si nou ta retounen avèk sèvis yo, pa sou liy lan leswa, men anndan legliz la. Gen lè gen moun ki t ap tann sa w tande sa. Nou pral wè si nou ta retounen ankò. Rezon k fè nou te kite sa a, ou konnen l deja, men n ap fè efò pou n kapab retounen ankò, pou n kapab louwe Lesenyè. Madi maten, si Dye ve, si w ta wè yon moun ap pete kouri vin la, pa mande l kote l prale, l ap vin nan pisin nan. Si l ta mande w ki pisin, di pisin delivrans. Chak madi, si w vin la, se mèvèy. Nou di Bondye mèsi pou sa l kontinye fè nan lavi pèp la e ou menm gwoupman ki toujou prezan nan madi sa yo. Si w pa gen ray rele m fè m konnen m ap voye pran w. M ta renmen w vini madi si Dye ve. Vini madi pou nou kapab kontinye selebre. Te gen yon lè se te lamantasyon, se te dlo nan je, men vin rejwi ansanm avèk nou pou nou di Bondye mèsi pou sa delivrans, la délivrance pour l'église de Jésus-Christ. Mercredi soir, nous serons de retour surtout pour les études bibliques. Une étude qui est basée sur les psaumes. Nous sommes en train d'étudier les cantiques des degrés, les psaumes graduels, les chants des montées. Vini pou nou kapab kontinye etidye la parole de Dieu. E m kwè ke w p ap soti konsa. Fò w ta la yon mèkredi pou wè gwosè lekòl sa, gwosè inivèsite sa. E pa gon moun ki vini ki soti jan ou te vini an. Paske gen bagay ki gen pastè ki on ti jan egoyis ki pa pataje ak fidèl yo bagay yo dwe konnen pou yo toujou parèt seyè nan mitan yo. Gen bagay mwen m anseye nan etid biblik, se bagay yo anseye nan inivèsite kote m sòti, men ou dwe konnen yo. Se yon nesesite lè yon moun ap pale, lè pastè ap preche, pou gen yon lide jeneral de sa ke li menm, ben, l ap di a. Vini, ou p ap regrete, vin anmagazine tout sa w dwe konnen sur la parole de Dieu. Et vendredi, ce sera le dernier culte de la semaine. Revenez encore pour une autre réunion de prière. Nou pral gade pou nou wè dènye vandredi nan mwa sa a, èske jan nou te pwomèt li an, nou pa ta kapab fè sware sa a, je dirais, m kwè vandredi, dènye vandredi ap ki dat moun yo? L ap 20, 25, se sa? Jodi a dimanch. Dènye vandredi ap 24, se sa? L ap 24. Dènye vandredi a ap 24. 24, 24. Dènye vandredi nan mwa ap 24. N a gentan diskite sa yon lòt fwa, men sepandan, avan ane a fini, fò nou genyen yon veye de nwi bò isi a. Yon veye kote n ap vini dans la soirée vè 9 è pou n al lakay nou vè minwi. E li enpòtan pou nou kapab remèt Seyè a de nwi. Pafwa fò w kite kabann nan pou w vin kontinye, je dirais, pale ben nan prezans Bondye. E nos propos de condoléances. Yè swa, nou te genyen, yè aprèmidi, nou te genyen opòtinite pou nou ta kapab ale, je dirais, nan fineray yon jèn gason. Lè w voye je w nan sèkèy la, ou reyalize se dòmi jèn gason an ape dòmi, m kwè 46 an sèlman, se sa? 45 ans seulement, ce jeune garçon qui partit, ben, pour l'éternité. Nos condoléances à la sœur Sandra, qui est là ensemble avec nous, ben, maten an. Ou te vle di legliz mèsi maten an, non? Vini, vini, non, vin pale avèk nou, sè Sandra. Vini, vin pale ak pastè a. Ba sèvant nou mikwo pou pas. Bondye beni w. Yè, m wè gon seri de moun k antoure li, moun yo sanble tèt koupe tankou se jimo ak jimèl. Bonjou legliz, m di nou mèsi, di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. M te sòti, m t al lopital. Lè m rive, tansyon m moute prèske 600. Kounye a, doktè a kenbe mwen, li ban m sewòm pou tansyon an ka desann, li pa janm vle desann. Kounye a menm, yo ban m on grenn pou l desann. Kounye a, apèn mwen rive lakay, telefòn mwen sonnen, m pa pran telefòn nan. Li sonnen, li sonnen, yon bagay ki peze m, m pa vle pran telefòn nan. Kounye a, m pran telefòn nan, m di, alo? Kounye a, yo di mwen ti frè m mouri, li kouche, li gon bagay blanch k ap sot nan bouch li. Youn pa vle di m kijan frè m nan fè mouri, men bòt Bondye ap moutre m kijan frè m nan mouri. Paske manman m te gen nou sis pitit. Sou 3 zan edmi, papa m mouri, ti frè m mouri dèyè papa m. Kounye a menm, m di Bondye kenbe mwen, a tout legliz la kenbe m, pa lage m. M di Bondye mèsi, m di pastè a mèsi, l te ale. Mwen di sè Alexis mèsi, yo te akonpaye m. Te gen anpil moun ki te vini. Tonton m te sòti Florida, Canada, tout te vini. Paske yon timoun gen 45 an, li kite senk pitit avèk yon madanm. Men m di Bondye kenbe nou nan lapriyè. Se Bondye ki kenbe m la toujou. Se pa Bondye kenbe m la toujou, m te gentan ale lontan. Dèyè tifi m nan mouri tou avèk tout papa m. Se Bondye kenbe m la toujou avèk legliz la. Se pa legliz la m te gen, m t ap mache nan legliz la, m pa t ap la toujou. Bondye ede m anpil. Si m pa ta louwe Bondye, sa se engra, sa se engra m ta engra. Men Bondye montre kijan m fè. Manman m vini l mouri, mwen mache legliz sa. M kenbe pye Bondye la toujou. Sè Catherine konnen m toujou mache legliz. Si l pa wè m, se malad m malad. Mwen fè de operasyon souvan souvan. Legliz la priye pou mwen, m di Bondye mèsi pou moun nan legliz yo ki kenbe m la toujou. M di nou mèsi anpil pou tout sa nou fè pou mwen. Men si m pa jwenn nan men lèzòm, m jwenn nan men Bondye. Aksepte m nan lapriyè. Mèsi bokou. L'Église évangélique haïtienne de Jésus-Christ, là où je suis le pasteur titulaire, vous encourage, ma sœur. Bon courage, nou ankouraje fanmi la, legliz la mete vwa nou ansanm pou nou kapab ankouraje w, malgre m te konnen sa trè, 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 trè ta. Se a la dènyè minit m aprann ke ou gen yon frè w ki pati pou etènite. M annik desann avyon, enben, m pase yon kravat nan kou mwen ki te nan machin nan, m kouri rive legliz la yon fason pou m te montre w ke legliz la avèk ou, legliz la renmen w, e selon enfòmasyon ke m resevwa, se pa sèl ou, ou te gen gran paran w legliz la, ou se moun legliz la, ou se pitit legliz la. Nou di w bon kouraj dans le Seigneur. Yon jou byento nou va rankontre ansanm, tout moun ki devanse nou yo, nou gen pou nou wè yo trè byento. E lè w gade jèn gason sa ki kouche, ki inaktif, se gwo koze. Omwen si l te kouche malad, ou ta panse ke yon jou ke l gen ke l mouri. Non. Soudènman, li kite nou. Chan an di genyen kèk byeneme ki vwayaje deja. Nou sonje lè yo te di nou orevwa. Ak gran jwa nou va chante lè yo wè n ape rive. Men mwen ta vle wè Sovè m lan premyèman. Nou gen pou n kapab rewè ankò, sitou sila yo ki mouri entre les bras de Jésus-Christ. Nou pral ranmase dim avèk ofrann ou te pote lakay Bondye. Ofisye yo va pase pa devan. Pa bliye ofrann ou avèk dim ou fè pati de adorasyon ou. Èske sè Catherine vle retounen vin chante avèk pèp la ankò pou lèzofrand? Tandis ke n ap remèt a frè Nestor la va priye pou ofrann nan. E chak moun ki la va pote quelque chose pou mete nan kòbèy la. Prions le Seigneur. E pa bliye ke m te pale avèk sè Makedi, li akouche, li fè de timoun. Pou nou pa bliye, alò m konn legliz konnen, men pou nou pa bliye l dan lapriyè. Pou nou gen kat timoun, ti bebe prèske nan men ni, l ap elve. Nou konnen kòman sa ye isi Ozetazini. Priye pou li e asiste l fason ke nou kapab. Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi, o notre Dieu. Nou te dòmi yè swa e maten nou leve. Nou vini ba ou louwanj, Senyè, o Dye, ki merite a ou menm, ou menm sèl, chè Senyè. Se ou sèlman ki te ka Bondye, pèsonn dotr. Mèsi pou sa ou fè pou nou menm nan lavi nou, chè Senyè. Ou ban nou lavi, ou pwoteje nou, pwoteje fanmi nou, ou pwoteje nou a tout pwen de vi. Nou di w mèsi pou sa, chè Senyè. Mèsi pou chak byenneme ki te vin la maten an nan sèvis la. Nou mande w ke w va beni yo. Ou va pran swen yo. Sè Sandra, nou mande w, o notre Dieu, ou va beni li, beni fanmi nan, ba yo kouraj, chè Senyè, o notre Dieu. Beni nou. Men nou vin nan moman kote ou pran ranmase lèzofrann e lèdim, Senyè, o Dye, ou di nan pawòl ou, chè Senyè, apportez à la maison du trésor toutes les dîmes et les offrandes. E ke legliz ou va jwenn, o notre Dieu, pou l kapab mentni, Senyè, o notre Dieu. Sa yo ki bay, nou mande, o Dye, ou va beni yo de, twa, kat fwa plis. E sa yo ki pa bay, ki pa genyen, Senyè, o Dye, nou mande w tanpri, chè Senyè, ba yo travay, afin ke yo va travay, o notre Dieu. Pwochènman, yo va patisipe nan ofrann nan, o notre Dieu. Beni nou. Nou priye konsa o non de Jezikri. Amèn. Amen. N ap chante le numéro 74, Écho des élus. Distans rive, m santi m pa ka tounen ankò. Mwen p ap tounen, mwen p ap tounen. Distans rive, santi m pa ka tounen ankò. Mwen p ap tounen, mwen p ap tounen. Menm si oraj, danje, menas frape mwen anwo, mwen di, mwen p ap tounen. Oh non, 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 mwen p ap tounen. Paske anwo, pi asire, deja avyon mwen dekole, depase mwen pou m pa tounen. Lemonn ak plezi, yo rele legliz, tou lè anwo rele pou m pa tounen. Menm si nyaj yo leve espre pou vin bare m yon fwa ankò, m a wè Sovè m. Oh non, non, oh non, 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 mwen p ap tounen. Paske anwo, pi asire, deja avyon mwen dekole, depase mwen pou m pa tounen. Lè gwo van ak tanpèt yo leve kont mwen, legliz kanpe sou yon sèl mo. Deja pati pou yon site lòt bò, anwo kote mèt mwen a di bravo. Oh non, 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 mwen p ap tounen. Paske anwo pi asire, deja avyon mwen dekole, depase mwen pou m pa tounen. Menm si anpil lòt yo tonbe nan wout, chak jou legliz Kris la p ap chavire. Pilòt la trè sèten, ènmi ap ravaje, lè a sone. Fòk mwen monte. Oh non, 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 non. Non, mwen p ap tounen paske anwo pi asire. Deja avyon mwen dekole, depase pwen pou m pa tounen. Menm si anpil lòt yo tonbe nan wout, chak jou legliz Kris la p ap chavire. Pilòt la trè sèten, ènmi ap ravaje, lè a sone. Fòk mwen, oh non, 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 oh non, non, non. Non, mwen p ap tounen paske anwo pi asire. Deja avyon mwen dekole, depase pwen pou m pa tou. Oh, mwen te deside pou m suiv Lesenyè. Mwen te deside pou m suiv Lesenyè. Mwen te deside pou m suiv Lesenyè. Oh, mwen p ap tounen, mwen p ap. Lemonn, lemonn dèyè. Oh, lakwa devan. Wi, lemonn dèyè do, lakwa devan zye. Lemonn dèyè do, lakwa devan. Oh, mwen p ap tounen, mwen p ap tounen, mwen p ap tounen, mwen p ap tounen. Mwen pa prale, mwen pa voye. Mwen p ap tounen, mwen p ap tounen. Mwen deja devan. Mwen deja devan. Oh, si m dwe ale sèl, toujou m ap suiv ou. Si m dwe ale sèl, toujou m ap suiv. San fanmi, san zanmi, san manman, san papa. Oh, mwen p ap tounen, mwen p ap. Mwen te deside pou m suiv, kèlkeswa jan sa ye, nan bon tan, nan move tan, nan moman difisil yo, pou m suiv ou, papa, mwen p ap tounen. Oh, mwen p ap tounen, mwen p ap tounen. Mwen pa prale, mwen p ap voye. Mwen p ap tounen, mwen p ap tounen. Mwen deja devan. Mwen deja devan. Mwen deja devan. Oh, tout louwanj, tout louwanj, tout louwanj, mèsi Seyè. Tout louwanj, tout louwanj, tout louwanj, tout louwanj, tout louwanj, oh, tout louwanj, wi, tout louwanj, eh, tout louwanj, oh, tout louwanj, oh, remèsiman, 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 remèsiman. M ap di w mèsi, Papa. Ou se Bondye ki vivan, ou se Bondye ki fidèl. Mwen remèsye w, mwen salmodye w. Oh, remèsiman, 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 remèsiman. Oh, eh, Yahweh, eh, Yahweh, eh, Yahweh, eh, Yahweh, eh, Yahweh, oh, eh, Yahweh, eh, Yahweh, eh, Yahweh, eh, Yahweh, eh, Yahweh, eh, Yahweh, wi, eh, Yahweh, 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 eh, Yahweh. Alelouya. Mèsi Seyè. Amen. espere n ape fèmen mikwo ki anba yo pou anpeche feedback vin jwenn mwen. Mes bien-aimés dans le Seigneur, amis de partout, une fois de plus, que la grâce et la paix de Dieu soient avec vous tous. M ta renmen bon pi gwo amèn maten an. Bondye beni w. Amèn, amèn, amèn. Nou di Bondye mèsi pou opòtinite li bay nou ankò maten an pou nou kapab retounen lakay li. La nuit n'a pas été facile, mais Dieu l'a rendu possible. C'était une nuit de réflexion, yon nuit de remerciement, yon nuit de gratitude à l'Éternel. M pase tout lannwit lan ape di Bondye mèsi. Te gon lè se te pwoblèm avèk kalamite ki t anpeche m dòmi, yè swa se kontantman ki fè m pa dòmi. M panse w ta frape men w pou Leseyè. Gen bagay Bondye fè, se sèl moun nan. Alò, nou tout an kestyon, men gen moun ki plis sible ke yon lòt. Se moun ki te pi sible a pou ki eksplike w sa Bondye fè. Gen kout na Satan fè dèyè do w, si l pran w, li t ap fin avè w. Salmis lan di, Sans l'Éternel qui me protégea, qu'Israël dise, sans l'Éternel, quand la colère des hommes s'éleva contre nous, ils nous auraient engloutis. Gen bagay Letènèl fè, se fanmi w li sove wi. Li fanmi, li sove tout ras ou. Paske gen bagay ki pase w de jenerasyon an jenerasyon, Satan gen pou fè moun ap repete l, ou a mouri, moun ap lonmen non w nan move kondisyon. Konbyen moun ki kwè Bondye fidèl? Gloire à son nom pour toute l'éternité. Leve kanpe ansanm avèk mwen, nou pral li ansanm le psaume 116. Li ansanm avèk mwen maten an, le psaume 116. Ann nou fè lekti sa ansanm. Vous qui avez une Bible française, psaume 116, à la gloire de Dieu, nou va fè lekti sa ansanm. Alelouya. Ou menm ki gen yon Bib ansanm avèk ou, frè Macénat pran linèt li, sa vle di li pral li ansanm avèk nou le psaume 116 à la gloire de Dieu. Nou fè lekti sa ansanm. Ann ale. J'aime l'Éternel, car il entend ma voix, mes supplications, car il a penché son oreille vers moi, et je l'invoquerai toute ma vie. Les liens de la mort m'avaient environné, et les angoisses du sépulcre m'avaient saisi. J'étais en proie à la détresse et à la douleur, mais j'invoquerai le nom de l'Éternel. Ô Éternel, sauve mon âme. L'Éternel est miséricordieux et juste. Notre Dieu est plein de compassion. L'Éternel garde les simples. J'étais malheureux et il m'a sauvé. Mon âme retourne à ton repos, car l'Éternel t'a fait du bien. Oui, tu as délivré mon âme de la mort, mes yeux des larmes, mes pieds de la chute. Je marcherai devant l'Éternel sur la terre des vivants. Lorsque je disais, je suis bien malheureux, je disais dans mon angoisse, tout homme est trompeur. Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? J'élèverai la coupe des délivrances et j'invoquerai le nom de l'Éternel. J'accomplirai mes vœux envers l'Éternel en présence de tout son peuple. Elle a du prix aux yeux de l'Éternel, la mort de ceux qui l'aiment. Écoute-moi, ô Éternel, car je suis ton serviteur, ton serviteur, fils de ta servante. Tu as détaché mes liens. Je t'offrirai un sacrifice d'action de grâce et j'invoquerai le nom de l'Éternel. J'accomplirai mes vœux envers l'Éternel en présence de tout son peuple, dans les parvis de la maison de l'Éternel, au milieu de toi, Jérusalem, louez l'Éternel. Au milieu de toi, l'Église évangélique haïtienne de Jésus-Christ. Au milieu de toi, peuple de Dieu. Au milieu de toi, tout kretyen k ap koute. Mèsi, ou mèt chita. Seigneur, merci pour l'adoration, merci pour la louange. Merci, ô Dieu, pour la lecture de la parole, les différentes requêtes de prière adressées à toi ce matin, ô Dieu, merci. Resevwa yo pou nou, mon Dieu. E moman rive pou nou kapab tande pawòl ou. Alelouya. W a beni chak moun, mon Dieu, k ap koute. W a pale avèk kè nou anplis toujou de sa ou gentan di maten an. Nou priye ou pa paske nou bon ni nou diy, men nou priye ou nan non Jezikri, lui qui vit et qui règne au siècle des siècles. Amen, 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 amen. Gloire à Dieu. Bondye beni w maten an. Nou kontan wè chak moun maten an. Lè a deja avanse, nou p ap kenbe w anpil maten an. E nou sot li pou ou menm dans le psaume 116, yon psaume de reconnaissance, yon psaume de gratitude. Se pa pou de vèn rezon otè a di, Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Nous sommes au verset 12e. Kòman m ka bay bak a Bondye tout sa l fè pou mwen? E otè a reponn wi, li di, M ap leve la coupe de délivrance. Se pa la coupe de la délivrance non, la coupe de délivrance. Sa vle di anndan koup la gen plizyè mèvèy Bondye fè, gen plizyè priyè Bondye reponn, gen plizyè defi Bondye leve. M ta renmen legliz evanjelik ayisyèn de Jezikri kriye maten an, la coupe de délivrance. Konbyen moun ki vle leve koup yo maten an? Koup yo se men ou leve men ou di mèsi Senyè. Sòm lan se yon sòm de gratitid. Gratitid vle di yon santiman de rekonesans pou sa Bondye fè pou ou. Gratitid vle di mwen sonje jan Bondye bon pou mwen. E salmis lan di, Mon âme retourne à ton repos, car l'Éternel t'a fait du bien. Konbyen moun Bondye fè du bien maten an? Otè a kòmanse sòm lan pa le vèb aimer. Li di, mwen renmen Bondye. M ta renmen w di tèt ou sa maten an, pale ak tèt ou, di mwen renmen Bondye. Konbyen moun la ki gen rezon pou yo renmen Bondye? M ta renmen w kriye, mwen renmen Bondye. Byeneme, mwen menm yonn nan rezon ki fè m renmen Bondye, nan katye kote m leve, mwen wè tout jèn ki pa t ap sèvi Bondye kòman yo fini. Genyen yonn ki te rele Fatra. Alò depi nan non yo te ba li a, paran l te ba li l, ou gentan wè gon espri fatra a pral fin avè l. Èske legliz tande pawòl sa a? Kòman fatra mouri? Fatra desann anba nan stasyon an, l al jwe daza. Fatra potko gen 20 tan lè yo pwanyade li. Fatra mouri. Byeneme, te gen anpil ki te gen trè bèl aveni devan yo. Lè m vin gran, m ap travay, m twouve yo nan stasyon Okap. dèyè kamyonèt ap rele Lenbe Pò Mago. E gen nan yo ki te genyen paran ki te gen plis mwayen ke mwen. M rive Ayiti, quelques années de cela, mwen jwenn gen moun, timoun ki te leve, ki t al lekòl menm jan avè m, ki poko janm fè yon jou travay nan vi yo. Gen nan yo m pi gran pase yo, men yo sanble manman m, yo sanble papa m. E lè w gade moun nan, ou wè ekspresyon mizè lan, li nan vizaj li. Lè w di moun nan sa w fè, li di, a, laka paran m ye toujou wi, a karann konbyen ane, moun nan laka paran l, li poko travay. Men ou menm maten an, nan laj ke w ye a, non sèlman Bondye ba w travay pou w fè, li marye w, li ba w kay, li ba w machin. Gade non, Bondye leve eskòp figi w. Konbyen moun la ki gen rezon pou yo di, Mwen renmen Bondye. Kote w, kote w, kote w, kote w. M ta renmen legliz kriye maten an, mwen renmen w Bondye. E salmis lan di poukisa l renmen Bondye wi. Li di Letènèl te tande vwa l, e lè l t ap rele, Letènèl te tande l. Konbyen moun ki kwè Bondye konn tande? M renmen lè w chante, lè m pale avè l, li tande, lè m telefone l reponn mwen, telefòn Bondye pa janm okipe. T-Mobo konn pèdi sinyal, Metro PCS pèdi sinyal, AT&T, Boost Mobo, si m pa site konpayi w lan eskize m. Yo tout konn pèdi siyal, men sèlman telefòn Letènèl la pa janm pèdi siyal. Konbyen moun ki te rele Bondye yon jou, Bondye te tande yo? Bon, byeneme, lè moun priye, Bondye tande wi. Bondye tande, li di, il entend ma voix. Si le Seigneur tande vwa, il est le Dieu de l'écoute. M ta renmen w kriye le Dieu de l'écoute. M te nan Columbia Hospital. M t al wè yon ti pitit ke m te konn priye pou li nan sèvis de jèn a New York ki te fè kansè e Bondye te mete l kanpe. Pandan m al priye pou pitit lan, m t ansanm avèk yon lòt jèn pastè, yo te mete l nan yon chanm ki sterilize. E chanm sa moun pa ka rantre ladan, even paran l pa ka rantre. E ti pitit la kòmanse pèdi fòm li, pèdi cheve l. Li te deja pa t gen gwosè, ou wè se yon skelèt ki kouche sou kabann nan. Epi lè nou ale pou nou antre, doktè a di non nou pa ka rantre, n ap ka priye a distans. Maladi fè moun ba l distans. Byeneme, ou konn poko malad moun kòmanse ba w distans wi. E si Letènèl pa t kanpe pou ou, moun t ap pè reponn telefòn ou wi. E gen sitiyasyon ke w ladan l, ou pa bezwen fè moun anyen pou yo kòmanse ba w distans non. Èske gen moun ki konprann kote m ye la a? Epi, papa pitit la vin parèt kèlke minit pli ta. Epi nou parèt devan sal la avèk li. Epi nou wè papa tonbe kriye, m di, sa nou gen? Li di pitit la ki rele m, men malerezman m pa ka rantre. M di li rele w. Bon, men n ap gade pitit la la, li pa fè kenn siy, li pa pale, w di l, li di wi, l rele m. Kounye a, li di vini, vini, vini. Li rekanpe devan sal la ankò. Li di, gade men ki pandye a, ki gen sewòm lan ladan l lan. Epi lè nou gade, nou wè gen yon dwèt k ap fè papa a sa. Alelouya. Si moun ki moun, lè yo pa gen souf ankò, lè yo pa ka pale, yo gon fason pou yo pale avèk moun ki pwòch yo. Nan sa w ye a, lè bouch ou te prèske fèmen, yon soupi ou te rann sèlman, Bondye te tande w. Amèn! Konbyen moun ki te nan yon sitiyasyon, yon jès sèlman te sifi e Bondye te tande w? Nou di papa w gen rezon, nou pa t ap janm wè si l rele w. Se papa l ye, li konn kòman pitit li rele l. Si lòm ki lòm, lè pitit yo an danje, Yo gon sans pou yo dekouvri kilè pitit yo rele w. Ou gon Bondye tou. Lè w pa kapab plenn, lè w pa kapab chante, lè w pa kapab kriye, lè w pa kapab mache anndan kay la, gon sitiyasyon ke w rive ladan l, priyè nan bouch ou fini, leve men w kriye Letènèl. O! E lè w di sa, Letènèl ap tande w, l ap konprann ou. Amèn. Amèn. Il entend ma voix. Il est le Dieu de l'écoute. Byeneme, Bondye gen zòrèy pou tande, wi. E zòrèy Bondye, lè l tande, l tande laverite. Ou konn poukisa m di w lè zòrèy Bondye tande, l tande laverite? Pou valè plent yo pote Bondye pou ou, si Bondye te konn fè pran tripotaj, li pa t ap fè anyen pou ou. Si Bondye te konn tande bouch lèzòm, li pa t ap fè anyen pou ou. Yon sèl bagay ke m konnen, Bondye w ap sèvi maten an, lè bouch lèzòm modi w, Bondye beni w. M ta renmen w kriye benediksyon. S'il est le Dieu de l'écoute, il est aussi le Dieu de la proximité. Le Dieu de la proximité, c'est le Dieu qui s'est penché. Gade non, vers le malade, vers celui qui ne peut rien faire pour lui-même, epi pou l tande sa n ap di. Lè nou pa kapab ankò, lè souf nou prèske fini, lè pawòl nan bouch nou pa gen valè ankò, Bondye panche pou l tande nou. Wi, Kris toujou la pou li tande nou, pou nou ke l rezoud pwoblèm yo, pou l kanpe avèk nou. Konbyen moun ki kwè nan sitiyasyon ke yo ye maten an, Seyè a panche pou l vin pote w sekou? Panche a vle di, m pa kapab ankò non, m pa ka leve ankò, m pa ka pale ankò, men Bondye bese. Alelouya! Alon Bondye gen lanmou, li bese pou l tande m. Youn nan mirak Bondye te fè nan lavi m, m pa ka bliye. M fin benyen, m renmen pase, gon tonton m ki di m, w ap peye sa chè wi. Tankou se pastè Leclerc, lè l ap ba moun konsèy, li di, hum, koute m wi. Se vre pastè Leclerc di w, hum, bagay la rèd wi. Byeneme, tonton m lan di m, frè Nestor, hum, m gen pou m mouri w ap lonmen non m. A m pa okipe misye. A pa m ap lonmen non l vre. Misye te rele Joseph Fenelus, li te gen yon ti non Gerson, frè manman m. Depi m fin benyen, plonje nan dlo, pran fè a repase, jèn gason m ye. Li di oke. Misye poko menm mouri, m kòmanse malad. M te pale w, lè w fè kontak antre cho ak frèt, maladi sa doktè pa ka fè anyen pou li. Se bon jan te pou w pran, te jenjanm. Bon jan rekonfò pou w pran pou w remonte sistèm ou. San sa dlo pral antre nan poumon w, w ap mouri zepòl kare. Byeneme, m kòmanse malad. Gon jèn gason ki te lise ansanm avèk li, li, m wè l parèt lakay la. Gen moun ak moun wi, li vin kot manman m. Li vin kot frè m yo. Li di kote nou m vini la wi pou Reno. Li di m pa kontan wè fizik misye. Epi lè moun yo gade m, gade m, gade fizik mwen. Ah, bagay la pa t bon. Tout remèd yo fè, yo di m, m fè l, anyen pa mache. Paske refwadisman an gentan genyen m. Ou pa t ap rekonèt mwen non. Gon dam ki di m ap ede w. Li bouyi yon bonm tabak. Li redwi nan yon ti tas. Moun ki nurse la, ou konprann sa sa vle di. Lè dòz la wo konsa, dam lan pa fè yon te pou mwen non, li fè yon bonm atomik. Dam lan pa fè yon te non, li fè yon bonm nikleyè pou l eksploze anndan m. E se ede l te anvi ede m. Pou yon gwo bonm ki gen fèy tabak ladan pou redwi a yon tas, depi w bwè l, kòmsi ni dozaj la tèlman fò l ap kanpe kè w. E gon moun ki te mouri nan zòn nan konsa deja. Dam lan fin ban m te a, m pran bonm atomik mwen, m di m a bwè l lakay mwen. Li di bwè l la, m di non. Fò m kouvri anba dra. M antre avèk bonm atomik mwen, m antre avèk gode pwazon m, paske dozaj la fò. M parèt, m di, manman, kòman w ye? Manman di, sa w pote la? M di, a, on te, manman, on te. Epi m broup, m bwè l. Ou konnen m pass out? M pass out. M pa gen konesans, m ale. M ale, m ale. Manman m tande m di konsa, O non de Jezi, m pi fò pase w. An demen, li di, Wa ou te fè kri sa yèswa? M di, mwen? M di, manman, m pa fè kri non. M fin bwè te a, m dòmi. Li di, e mesye sa a ki tann ou te vin avè l, m wè k te chita nan salon an, lè w di o non de Jezi ki kou antre anndan chanm lan, ki moun li te ye? M di, mwen, manman, pou m ta vin avèk yon moun lakay la pou m pa ta di w sa? Li di, Reno, pa fè m sa. Ou vin ak mesye a, m wè lè l chita anndan, m wè lè w antre ak te a, lè w fè bri a, m wè lè l antre a, e m pa wè lè l soti. Manman. M ta renmen w frape men w pou Lewadèwa. M ta renmen w frape men w pou Lewadèwa. Pòt la te fèmen, se pa yon vòlè k antre anndan. Pòt la te fèmen, se pa yon moun k antre anndan. Lè je m vin louvri, m vin konprann. Rele m rele a, sa ale m ale. Men piske doktè a te chita nan salon an, lè l tande m pa bon, l antre anndan, l al fè yon CPR pou mwen, li di, Pas ou poko ka ale, reveye w. Amèn! Konbyen moun ki kwè Bondye konn fè mirak? Jiskaprezan manman m pa vle kwè ke m pa t vin ak yon moun anndan. Lè m pale avè l, li tande. Lè m telefone, reponn mwen. Telefòn ou papa pa janm okipe. Rele, lè m pale avè l, li tande. Lè m telefone, reponn mwen. Telefòn ou pa, wo, pa, wo di sa ankò. Lè m pale avè l, li tande. Lè m telefone, wi, reponn mwen. Telefòn ou papa pa janm. Kisa? Lè m pale avè l, li tande. Lè m telefone, reponn mwen. Telefòn ou papa pa janm okipe. Konbyen moun ki kwè Bondye konn tande? Ou konnen menm sware a m geri. Bonm atomik yo te ban m lan vini pou bloke kè m. Mèt lavi a te nan zòn nan. Li mete m kanpe. Men gon bagay m pral di w. Youn nan bagay ki enpòtan, rele Bondye nan tout sitiyasyon, mete l ladan li. Remèd w ap pral bwè a, di Seyè a, m ap bwè l men se ou ki geri. Remèd sik la, remèd tansyon an, kolestewòl la, remèd pou tranbleman, remèd pou Alzheimer a. Gade, lè medsen swany, men se Letènèl ki geri. Bondye ki geri moun, tande. Paske Bondye w ap sèvi a, li rele Yave Rafa. Lè m di Yave Rafa, m di se Letènèl ki geri. Amèn. M pral kriye Yave Rafa, se pou w di se Bondye m lan k geri. Yave Rafa. Kote w, kote w, kote w, kote w. Rafayèl! Lè m di Rafayèl, m di se Letènèl ki geri. Je dois terminer yon gratitude à l'Éternel. Otè di, les liens de la mort m'avaient environné et les angoisses du sépulcre m'avaient saisi. J'étais en proie à la détresse et à la douleur. Fanm k ap koute m la yo, yo konnen mye sa m pral di a. Gen doulè ke w genyen ki pi rèd pase tranche. Gen sitiyasyon ke w ladan l, ou santi w tèlman sèl, ou santi pa gen espwa pou ou ankò. Gen sitiyasyon ke w ladan l, kote w chita a, ou santi ke ou anseveli de la tête aux pieds. Lè salmis lan di, les liens de la mort m'avaient environné, fò w ta vale an Palestin pou konprann sa m ap di a. Lè yon kadav mouri, lè yon moun mouri, l kadav, pou yo antere l, yo anseveli li avèk yon lenj de la tête aux pieds. Lè salmis lan di sa, se tankou l di, nan sa m te ye a, se tankou lanmò te vlope m. M te prèske pèdi espwa. Men l di, J'invoquai le nom de l'Éternel. Oh, Éternel, sauve mon âme. M te rele Bondye, e Bondye sove m nan sitiyasyon ke m te ye a. Byeneme, lè m pouse kri, o non de Jezi, m pi fò pase w la. M pa konnen lè m di l non. Manman m tande l. E manman m di, asireman, sa w te di a, ou ka pa konnen l vre. Paske sa m te wè a, se pandan yon rèv ke m te ye. E m pa t konnen kote w te soti avèk te a. M pa t konnen sa k te nan gode a. Men Leseyè te konnen. M vin fè w sonje Bondye konn nan kisa w ye maten an. Konbyen moun la ki nan yon sitiyasyon difisil? Nan kèlkeswa sitiyasyon ke w ap travèse, Bondye konn nan kisa w ye. Konbyen moun ki kwè Kris konnen sa? Otè a di nan chan an, tout tantasyon yo, tout doulè yo, Jezi konnen tout bagay. Men m te rele Bondye, Bondye te tande m e l te delivre mwen. L'Éternel est miséricordieux et juste. Notre Dieu est plein de compassion. L'Éternel garde les simples. J'étais malheureux et il m'a sauvé. Mon âme, retourne à ton repos, car l'Éternel t'a fait du bien. M ta renmen w kriye, L'Éternel m'a fait du bien. Konbyen moun Bondye fè du bien la maten an? M ta renmen w kriye, L'Éternel m'a. Sonje yon bagay Bondye fè pou ou, di tèt ou sa maten an, di L'Éternel m'a fait. Konbyen moun Bondye fè du bien? M pa konn pou ou, men mwen, L'Éternel m'a fait du bien. L'Éternel m'a fait du bien. Si salmis lan di, mon âme retourne à ton repos, sa vle di, li te konn yon peryòd de turbulence, li te konn yon peryòd bagay yo pa te bon ditou, li te konn yon peryòd dlo nan je, men gon lè ki rive, li pase nanm li lòd, li di kalite bagay sa Bondye fè pou ou nanm mwen, tounen nan repo w, paske Letènèl rezoud pwoblèm lan deja. Konn gen dlo nan je wi. Pafwa w tounen atis w ap kole papye san w pa pral fè konsè. Gen anpil kalamite wi. Pafwa w tounen grefye san w pa travay nan tribinal. Pafwa w pa ka dòmi. Pafwa w ap reflechi, w ap mande kilè sa va fini. Maten m vin di w, kriye ansanm avèk mwen, Mon âme, retourne à ton repos, car l'Éternel t'a fait du bien. Ou konn sa sa vle di Letènèl t'a fait du bien? Gen moun la si w pa t gen pitit, chagren ta touye w wi. Gen moun la si Letènèl pa t ba w kay, sa yo te di de ou a ta pral sanble w wi. Gen moun la si Letènèl pa t marye w, lèzòm ta pral banboche sou do w wi. Gen moun la si Letènèl pa t ba w green card la, si Letènèl pa t voye sosyal la, yo t ap pale mal wi. E nouvèl rive lwen akoz de telefòn. Byeneme, gen moun nan pou ki wè w la tèks yon moun, li di m wè entèl wi, aprè 10 an l fè isi, gen lè l pa regle anyen non. Salmis lan di, je connaîtrai que tu m'aimes si mes ennemis ne triomphent pas de moi. An gwo kreyòl, m a konnen ke w renmen m tout bon vre si lènmi m yo pa rive banboche sou do m. M pwononse sou vi w maten an, banbòch ki te pare sou do w la, ke Letènèl ranvwaye l maten an. Banbòch ki te pare sou lavi w la, ke Letènèl repòte l maten an. O, alelouya! Ke Letènèl anile l maten an. Amèn! Amèn! Gen banbòch Letènèl pa ka kite fè. Ce jeune garçon habitant le Cap-Haïtien, tantann li mete l deyò nan mitan lannwit paske l antre ta. Tout moun nan zòn nan konnen yo mete misye deyò. Nouvèl la gaye, entèl pa gen kote pou l dòmi. Se laverite wi, anpil fwa moun pa vle di, men depi se bagay ki mal li mache anpil. Byeneme, si w te konnen tout sa moun di de ou, ou t ap pè soti wi. Èske se verite k ap pale maten an? Si w te konnen tout sa moun rakonte de ou, ou ta ba Bondye plis glwa pou sa l fè pou ou a wi. Byenneme, gen bagay Letènèl fè pou ou, se pou l fèmen bouch yon mansonj yo te fè sou ou wi. Èske legliz tande pawòl sa a? Se pa tout tan m ap di w sa, m pati m al achte rad pou m mete, tounen m tounen gen yon dam ki di m, kote ti pantalon fanm m te konn mete tout tan an? Letènèl abiye m pou l fè m konnen m te gen yon ti pantalon yo te konn pale mal mwen. E lè m sonje jan pantalon an te fèt, li te kwaze devan, li pa gen pòch dèyè, li pa t pou gason vre. Pastè Leclerc, wa wè m apre sèvis la, paske m wè w pa janm ri maten. Kan m di sa, ou konprann. Sa k fè misye ri, se tayè li ye, l konprann sa sa vle di, on djin ki pa gen pòch dèyè. Ou konn sa Letènèl fè pou mwen lè l abiye m? Li fè tout moun ki t ap mache di, nèg sa gon ti pantalon fanm, li pa janm pa sou li. E pantalon an te bay kou vre, lendi l la, madi l la, mèkredi l la. Li te ensalab, enchirab, enchifonab. E m pa t ka fè pedan, m pa t gen anpil. Men m ap priye, Letènèl di, m ap pral fè yon byen pou ou. Y ap sispann pale de ti pantalon sa a. Epi sèvant lan wè m met yon bèl pantalon gri ak yon chemiz ble, bagay bèl byen, ou konprann, bèl soulye m nan pye mwen. Li di, Frè Reno, kòman w ye? M di, m byen wi, ma sè. Li di, ti pantalon fanm ou te konn mete a, kote l? Sa di, Letènèl tèlman fè di byen, ènmi an vle fè m sonje kote m te ye. Gade, pa fè m sonje kote m te ye. Fè m raple m sa Bondye fè pou mwen. Konbyen moun ki ka di, Mon âme retourne à ton repos, car l'Éternel t'a fait du bien. Ou pa t vin ak kay isi. Gade jounen jodi a, Bondye ba w kle kay ou. Konbyen moun la Bondye bay kay? Leve men pou mwen. Kote w, kote w, kote w, kote w? Wi, èske legliz tande pawòl sa a? Ou pa t vin ak byen isi. Jounen jodi a, ou gon tayto nan men ou. Se Letènèl ki ka fè li. Pitit peyi a anba pon, y ap mande charite. Men kanta ou, Letènèl ba w travay pou fè. Amèn! Konbyen moun Letènèl fè dibyen? M ta renmen w kriye, Bondye m lan fè m dibyen. Èske legliz ka kriye, Bondye m lan fè m dibyen? Mon âme retourne à ton repos. Car L'Éternel t'a fait du bien. Jèn gason ale nan yon boutik, nan yon legliz kote l te konn mache, padon. Epi gen yon antreprenè ki vin chanje sistèm de son legliz la. Li jwenn jèn gason an ki plane. L al kote li di, ou p ap travay, kòman w fè la a? Li di, m la wi, m vin nan pye Seyè a. Li di, ou p ap fè anyen? Li di, non, pou le moman, e nan pye Bondye m ye. Li di, vini avèk mwen. M te bezwen yon kontwolè. Yo mete l deyò dan la sware, Letènèl ayè l nan demen. Konbyen moun ki kwè Letènèl p ap kite w nan lari? Yo fè w desepsyon an jodi, Letènèl reponn ou an demen. Yo fè w desepsyon lane dènyè, Letènèl fè kè w kontan jodi a. Konbyen moun ki tande pawòl sa a? Depi misye rantre nan antrepo a, kòmanse gen plis chanjman. Byeneme, mesye a di w, kot papa w? Li di, papa m mouri wi. Li di, ou pa ta renmen m adòpte w? M ta renmen w kriye le Dieu des orphelins. Pitit, lè w pa gen manman, ou pa gen papa nan peyi, ou pa gen yon frè nan zòn. Si Letènèl pa kanpe kòm papa pou ou, y ap fin avè w wi. Èske legliz tande pawòl sa a? Pafwa lè w vin nan yon zòn ou pa gen fanmi, gen konplo k mare sou do w, sèl Letènèl pou ki kanpe pou ou. Y adòpte misye. Misye, patwon an fè li al lekòl aprè midi, li travay maten. Misye te fè sètifika, l al fè uityèm, li fè reto, li fè filo. Patwon an di, m ap voye w etidye finans. Li fè misye twouve yon viza. Li vini Etazini. Li fè twazan. Avan l ale, l al kot tantann nan. L al di tantann, Letènèl louvri pòt la wi. Tantann nan di, ki pòt? Li di, m pral pati. Li di, pitan m pa ale Sendomeng non. Se pa Sendomeng li prale, se Etazini. Tantann Etazini wi m prale. Li di, m te kwè batistè w la te chire lè dlo te pase a. Li di, patwon an te fè yon lòt pou mwen. Moun ou te konnen san ak de nesans lan, Letènèl te gentan bay yon lòt. Moun ou te konnen san papa, Letènèl te gentan ranplase papa. M ta renmen w kriye le Dieu des orphelins. misye retounen antank antreprenè. Li vin jere antrepriz la. Si w ta rantre nan legliz batis ki te bò pon an, ou ta wè yon jèn gason byen abiye, men l anlè. Pa mande l koze non. Se yonn ki t ap dòmi devan kabann yon tantann yo te mete deyò. Se yonn ki pa t gen ak de nesans, Bondye te bay ak de nesans. Se yonn ki pa t gen papa, Bondye te bay yon papa pou adopte l. Se yonn ki te fin fè sètifika, li pa konn kòman lavi ta pral fini pou li. Men Bondye te fè yon wout jounen jodi a pou l gen yon diplòm entènasyonal nan men l. E si w ta mande l kòman l fè rive la, l ap di w c'est de l'Éternel que cela, c'est un prodige à nos yeux. Mon âme, retourne à ton repos, car l'Éternel t'a fait du bien. M gen sè Jean Marie ki te vin isi, ki pran timoun ke l te genyen yo. Li di, m pral montre nou sa Bondye fè pou mwen. L ale nan seksyon kominal kote l soti, manman, kote w prale la? We are afraid. Li di, non, don't be scared. Nou pral, m pral montre nou yon bagay. Li di timoun yo, men ti kay kote m leve. San pay li ye. Men kat fouch kote m te konn dòmi. Men kote m te konn al bwè dlo nan rivyè la. M te demwazèl, m potko gen chanm pou m dòmi. M pa t fè sètifika. Bagay la pa t bon pou mwen. Men ki mizè m te konn pase. Men twa pye dife yo jiskaprezan nan lakou a. Si jounen jodi a Bondye ban nou kabann, li ban nou chanm, li ban nou TV, li ban nou refrijeratè. N ap monte desann machin, nou pa mache apye. Se pou nou rekonèt ke Bondye fè nou dibyen. M vle w rekonèt maten an ke Bondye fè w dibyen. Gen moun nan ras ou ki pa benefisye sa w ap benefisye a. M vle fè w sonje Bondye fè w dibyen. Gen moun ki anvan w nan peyi a ki pa reyalize sa w reyalize. Bondye fè w dibyen. Legliz évangélique haïtienne de Jésus-Christ ce matin, Bondye fè w dibyen. Konbyen moun ki kwè Bondye fè legliz la dibyen? M pa tande w, m pa tande w. Konbyen moun ki kwè Bondye fè legliz la dibyen? Bondye fè legliz la dibyen. Dibyen, dibyen. Satan te kanpe pou fèmen pòt legliz. Men Bondye di legliz la p ap chavire. M ta renmen w kriye ansanm avèk mwen, legliz Bondye a p ap chavire. Satan pwomèt pou se zèb ki leve anndan legliz la. O non de Jezikri, avan lontan se pou legliz isi a pa gen kote pou mete moun. Konbyen moun ki kwè Bondye ka fè l? Bondye ka fè l. M ta renmen w kriye Bondye m lan ka fè l. Nou pral priye. Nan m ta renmen w kriye l e di Bondye m lan ka fè l. Amen. M te gen konfyans. Vèsè 10 pou tèmine. J'avais confiance lorsque je disais, je suis bien malheureux. Je disais dans mon angoisse, pardon, tout homme est trompeur. Ann nou li vèsè 12 la ansanm. Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Verset 13. J'élèverai la coupe de délivrance et j'invoquerai le nom de l'Éternel. Nan Lik 17, Letènèl Jezikri fin geri lepre a. Alelouya. Misye retounen avèk men l anlè. La Bible dit, glorifiant Dieu à haute voix. Li halal le nom de Dieu. Halal la s on ekspresyon, expression d'extravagance. Halal la vle di, lè m ap louwe Bondye, m bliye ki klas ke m fè. Paralitik devan bèl pòt la, li halal le nom de Dieu. Non sèlman l halal, li yada. Yada vle di les mains enlevées vers le haut. Konbyen moun ki vle yada le nom de Dieu? Leve men w, leve kanpe sou pye w. Leve men w. Kanpe sou pye w maten an. Leve. Ann nou yada le men nan Dye. M ap leve men m, fè Bondye santi jan m rekonesan pou levanjil ke m ap tande san m pa peye. Se pa lajan ki mete m nan plas la, se yon gras Bondye fè m. M ap leve men, fè Bondye santi. Gade, sonje yon bagay Bondye fè pou ou. Leve men w, leve men w, di sa, amèn. M ap leve men, fè Bondye santi jan m rekonesan. Kriye pou levanjil ke m ap tande, san m pa peye. Wi, se pa lajan ki mete m nan plas sa, se yon gras Bondye fè. M ap leve men, fè Bondye santi jan m rekonesan. M ap leve men, m ap leve men, fè Bondye santi jan m rekonesan. Wi. Pou levanjil ke m ap tande, san m pa peye. Se pa lajan ki mete m nan plas sa, se yon gras Bondye fè. Gade, sonje yon bagay Bondye te fè pou ou nan lavi w. Leve men konsa, di sa, m ap leve men. M ap leve men, fè Bondye santi jan m rekonesan pou lavi ke li ban mwen san m pa peye. Pou lavi ke li ban mwen san m pa peye. Wo, se pa lajan ki mete m nan plas sa, se yon gras Bondye fè. M ap leve men, fè Bondye santi jan m rekonesan. Gade, leve men w pi wo, leve men w pi wo, di sa. M ap leve men, fè Bondye santi jan m rekonesan pou pitit ke li ban mwen, pou pitit ke li ban mwen, san m pa peye. Woy! Se pa lajan ki mete m nan plas sa, se yon gras Bondye fè. M ap leve, fè Bondye santi. Ou pral di pou lasante ke l ban nou. M ap leve men m di sa. M ap leve men m, fè Bondye santi jan m rekonesan pou lasante, pou lasante ke li ban mwen san m pa peye. Wo, se pa. Èske frè Fenel tande sa? Wi, sa se yon gras. Wi, m ap leve, fè Bondye santi. An nou di pou nouriti, nouriti, amèn. M ap leve men, fè Bondye santi jan m rekonesan. An nou di sa pou nouriti, lamanjay, wi. Pou nouriti ke li ban mwen san m pa peye. Wow! Se pa lajan ki mete m nan plas sa, se yon gras. Konbyen moun ki rekonesan? Fè men, fè Bondye santi jan m rekonesan. Ann al di l pou USA, Etazini, ale. M ap leve men, fè Bondye santi jan m rekonesan. Pou USA ke li mennen m, wi. Pou USA ke li mennen m san m pa peye. Oh, se pa lajan ki mete m nan plas sa, se yon gras Bondye fè. M ap leve men, fè Bondye santi. Gade, kowona, kowona pase w pa mouri, di sa. M ap. Fè Bondye santi jan m rekonesan. Pou kowona ki pa pase san m pa mouri. Kowona ki te pase san m pa mouri. Woy! Oh, se pa lajan. Kowona pa pou touye w. Mwen leve men, fè Bondye santi jan m rekonesan. Leve men pi wo, di sa, m ap leve men. M ap leve men, fè Bondye santi jan m rekonesan. Pou kowona ki te pase, pou kowona ki te pase san m pa mouri. Oh, se pa lajan ki mete m an plas. Bondye fè m ap leve men, fè Bondye santi jan m rekonesan. Yon dènyè fwa, yon dènyè fwa. M ap leve men m, fè Bondye santi jan m rekonesan pou laviktwa ke li ban nou nan maten sa. Pou laviktwa ke li ban nou nan maten sa. Hey! Se pa lajan ki mete m an plas, sa se yon gras Bondye fè. M ap leve men, fè Bondye santi jan m rekonesan. Chèche yon pozisyon pou priye maten an. Alelouya. Chèche yon pozisyon. Amèn. Frè Sinclair vin priye pou pèp la. Tande. On priyè de remèsiman maten. Gloire à Jésus. Mèsi, mizisyen yo. Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Dieu Alpha, le commencement et la fin. Dieu Tout-Puissant, nou apwoche devan twòn ou ce matin béni pou nou remèsye w, Seyè Dye, pou nou rann ou omaj, aksyon de gras, remèsiman ou menm sèl merite maten an. Seyè, si nou ta gon mo ke n te kapab pwononse devan w maten an, li pa t ap lòt, Seyè Dye, ke mo de remèsiman pou sa w fè, amèn, pou nou, amèn, pou legliz la, Seyè Dye, ke nou menm nou pa merite. Pou bagay ke ou fè, Seyè Dye, pou nou maten sa, ke nou pa gen bouch pou n pale. Pou bagay, Seyè Dye, ou reyalize nan lavi nou, Seyè Dye, ke lajan pa ta ka fè, Seyè Dye. Pou bagay ke w reyalize, Seyè Dye, pou relasyon pa ta sifi. Pou bagay ke w reyalize, Seyè Dye, konesans nou sèlman pa ta sifi. Pou bagay ke w reyalize, Seyè Dye, maten an, fòs kouraj nou pa ta sifi pou reyalize yo, Pè de glwa. Men Seyè Dye, nan mo ke David di, Seyè, dans le psaume 103, mon âme bénit l'Éternel, mon âme bénit l'Éternel. Seyè, maten an, menm jan tout moun ap pwononse pawòl sa, Seyè Dye, devan w maten an, k ap di, mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Seyè, maten an, nou di w mèsi. Mèsi pou kòd ke ou kase. Mèsi, Seyè Dye, pou chenn ke ou brize. Mèsi, Seyè, pou viktwa ke ou bay. Mèsi, Seyè Dye. Amèn, amèn, amèn. Amèn. Pou fason w reyaji. Mèsi, Seyè, pou fason, amèn, ou rekonesan anvè pèp la maten an. Menm jan David di, Seyè, ou se Bondye mizèrikòdye. Amèn, alelouya. Lan a la kolè e rich an bonte. Seyè, maten an, nou reyalize, Bondye, ou fidèl anvè nou, ou fidèl anvè pèp ou, ou fidèl anvè legliz la. E Seyè, nou reyalize, menm jan Jezi Kris te di pawòl sa, Seyè, je bâtirai mon église. E nou reyalize, Seyè, amèn, amèn, gen zanj ki t ap batay pou legliz la, gen zanj, Seyè Dye, ki t ap goumen maten, midi e swa pou bay legliz la viktwa. Menm jan, Seyè, amèn, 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 ou toujou fidèl anvè pèp Izrayèl la, lè yo nan batay, ou toujou fidèl lè yo nan konba. E Seyè, maten an, nou reyalize, Bondye, se pa fòs, kapasite komite legliz la, se pa fòs, kapasite, amèn, amèn, pastè yo, men se lamen pwisant ou, amèn, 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 lamen pwisant ou, Bondye, ki defann nou, menm jan otè la di, amèn, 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 alelouya. Son bwa pwisan, Seyè Dye, défend les croyants, son amour immense sauve son enfant. Seyè, nou reyalize maten an, se ou k kanpe pou pèp la, se ou k kanpe pou nou, Bondye, se ou k pou kanpe pou legliz la. E nou, amèn, nou prezante devan w maten an pou nou di w mèsi, mèsi, mèsi Seyè, mèsi, mèsi Bondye pou tout sa w fè, mèsi pou lapè, mèsi pou bonte w, mèsi pou lajwa, mèsi pou kè kontan, mèsi Bondye pa sifi maten an pou n ta di Bondye, e n ap mande w Pè de glwa pou w va kontinye kanpe avèk pèp la, kontinye kanpe ak legliz la, kontinye kanpe avèk chak moun. Mèsi Seyè pou viktwa ke w bay, non sèlman espirityèl, men fizikman, vizibleman, Seyè Dye, ke n ap viv nan viktwa sa. Nou di w mèsi, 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 mèsi. Kontinye, Seyè, kanpe pou pèp la, kontinye kanpe pou legliz la, kontinye batay pou yo, Bondye, kontinye defann yo, Seyè, nan tout sa ke nou gen pou nou antreprann, Seyè. Seyè, maten an nou remèt kilt sa devan w. Mèsi, Seyè Dye, pou kilt adorasyon. Amèn, alelouya. Sè Catherine t ap mennen pèp la. Mèsi, Seyè Dye, pou chak moun ki te kontribye. Pastè Leclerc te fè priyè. Mizisyen yo, o non de Jezi, ke adorasyon, chak moun, Bondye, endistenkteman, ki nan foul la la, ki pèmèt moman sa reyisi. Mèsi, Bondye, pou, amèn, pou pawòl, amèn, alelouya, beni, ke w te mete, Seyè Dye, sou lèv sèvitè w, Pastè Renaud Fenelus, ki t ap beni pèp la. Mèsi, Seyè, pou tout sa ki te fèt. Mèsi pou tout bagay. E mèsi pou tout sa ki gen pou fèt atravè prezans ou. Seyè, nou beni non w, nou egzalte non w maten an. Nou pa priye w an kalite moun ki bon, ki diy, ki merite. Men nou priye w dans le nom de Jésus, qui vit au siècle des siècles, au nom de Jésus. Reste avec nous, Seigneur, le jour décline. La nuit s'approche, nous menace tout. Nous implorons ta présence divine. Reste avec nous, Seigneur, reste avec nous. Amen. Avan nou pwononse les propos de bénédiction, nou vle di yon gran mèsi a chak moun ki te rann posib maten an kilt d'adoration an. Ou te leve, ou te kite kay ou, ou benyen, sa ki pran bòs, sa ki vin a pye, sa ki pran machin yo, sa ki pran ray, men ou te vini maten an kanmenm, ou te rann sèvis lan posib. Nou, tout a été fait pour la gloire de Dieu seul. E si te gen yon moun ki te vizite nou maten an, nou eskize nou, paske nou te bliye prezante vizitè yo, men konnen e aksepte ke w te lakay ou, nan yon pwochèn okazyon, ou va retounen pou w kapab adore Bondye an espri e an verite. Otomatikman nou fin bay benediksyon, manm, moun ki manm aktif legliz la, moun ki manm aktif legliz la, depi non w enskri nan kaye legliz la kòm manm aktif legliz la, ou va fè yon ti rete pou yon kout kominikasyon ke Pastè Renaud vle pataje avèk legliz la. Que le Seigneur vous garde. Que le Seigneur vous dirige. Que le Seigneur vous sauve. Que le Seigneur vous sanctifie. Que. Que le Seigneur vous purifie. Que le Seigneur vous guide. Que la grâce et la paix du Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu le Père, la douce et intime communion du Saint-Esprit soit et demeure sur chacun de nous, non seulement pour ce matin, mais jusqu'au retour glorieux de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Amen.